sete bouda jwèt la pou 1. Manzè rele m pou 2 menn pou m voye kòb ba li menn. Si m pa t sou manzè menn, m pa t ap voye kòb la pou li menn. Si m pa t renmen, e vre menn, si m pa t renmen manzè menn, m pa t ap voye kòb la ba li non frè. Kanpe lwen wi frè. Timile brother, ou renmen madanm ou pa vre brother? Poukisa kesyon sa brother? Anben brother kot manzè brother? Gen 8 jou depi l sòti, li annik rele m, li di m pou m voye yon ti kòb ba li. Ebyen brother, kale je w brother, kale je w. Ou wè fanm sa brother, l ap twonpe w. Ou wè kòb sa ou pral voye ba li brother, li pral bay yon lòt nèg li brother. Pou sa madanm mwen fè pou ou? Kounya ou vin fè tripotay sou do l la. Ou pa sa brother, e 52 jou ki gen pou marye ak fanm sa brother, koulye a pou m ta bezwen kraze relasyon w. Ayisyen yo di w. Bon brother, ou pa kwè nan mwen brother? Anben rele brother, rele manzè, mande kote l ye brother. Rele manzè brother, mande kote l ye. Kòm ou di m rele manzè, m ap rele l. M ap, ou mèt ret la wi. W ap tann. Nou pral transfere w nan yon mesaje vokal. Se la brother, madanm ou okipe brother. Ba manzè yon lòt apèl pou mwen brother. Ou di m refè yon lòt apèl ba manzè ankò. M ap refè l. Oh, talè, Alpha, e pa telefòn madanm mwen k ap sone nan pòch ou la? Timile brother, calme-toi brother, calme-toi brother, calme-toi brother. Ou pral konn kalme twa. Ou pral konn kalme twa tande. Wè la, ou pral pran sa kòm leson. Ou p ap janm pran madanm nèg ankò. Timile brother, ki nan vitès ki yon brother? Ou konnen, nan lekòl lavi a m enskri. Brother, calme toi brother, poze brother. Wè madanm ou brother, madanm ou tou pran avèk mennaj li brother. An, e sa w di, ou p ap janm fè sa ankò. Pran sa nan tèt ou. Brother, valè kote gen brother, e lè w chwazi pou ban m bal la menm. Bon kè m wi brother. An, eskize, ban m ba ou l la pito. Oh, brother, gad gwosè tou misye fè nan tèt mwen brother.